Big Shad ap sakaje. Ti Grenn fresh. Imilyasyon, desepsyon, sa pa lanfè. Lavi s on boul k ap boule li ye. Kite boule, lòm se lè yo wè yo kon pa konn kote l a lage w. Kòm nou se mèt e senyè, sèlman gon jijman dènye. Kòman nou ye mezanmi? E so, videyo sa w ap gade a la, sa s on bèl travay m ap ofri nou ke Claudy Promo Haiti lage sou beton an pou yon staff ki se Vision d'Or. E si w bezwen wè tout videyo sa, al sou chanèl Vision d'Or a. E w ap wè videyo sa. E tit mizik lan se Imilyasyon pa lanfè. Depi w ki tape sou YouTube lan, w ap wè l. Ya, tande yon pawòl misye pral di nan bout pa l la li menm. Moun k ap kritike w la, li pa pi bon pase w. Y ap mete pik tèt pou yo ka wè si y a jete w. Moun k ap kritike w la, m di w li pa pi. Tande, tande gwòs yon bagay misye di li menm. Li di moun k ap kritike w la, li pa pi bon pase w. E moun ki pi mal pase w la, se li menm ki toujou ap kritike w, ki toujou ap gade anba w, ki toujou ap pale w mal. Ya, tande yon lòt bagay ki pi fò e lòt atis la, twazyèm atis la pral lage. Imilyasyon, desepsyon, sa pa lanfè. Ou konn panse w ap viv, poutan pye w pa nan tè. Pa Li di konsa, ou konn panse w ap viv, e poutan pye w pa nan tè. E tande l, gade ou konn panse w ap viv, poutan pye w pa nan tè. Imilyasyon pa lanfè. Sa vle di, yo gen dwa ap imilye w jodi a la, imilyasyon pa lanfè. Gen atis k ap panse pou mizik sosyal toujou. Sa vle di, m kapab di nou, al gade sou chanèl Vision d'Or 509 la mezanmi, ou p ap regrèt. Anben m kite nou la, se konsa m te ka mande nou pou n al ankouraje timoun sa yo, abòne ak chanèl yo a. Anben ok mèsi, babay.